sibi danje. Ok, mwen gen yon nouvo pwojè mwen fèk ap demare la. Mwen gen yon feyton k pral lage la ki se Trayizon ok. Kòman yon bon zanmi m trayi m. E zanmi sa rele Peterson ok. M pral moutre nou kòman l trayi m. Abòne avèk chanèl la, bay yon like epi fè kòmantè anba videyo a. E la m kite nou. Humm. Ooh bonswa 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 fanatik yo kòman nou ye Nap wè Peterson Bouki em pote yon bon yon bon enfòmasyon pou nou pa bliye abòne ak chak zon pou nou wè kijan Peterson trayi yon bon zanmil ki se Astrel pa bliye feyton sa nap jwenn anpil bagay ladanl mezanmi sa ki gen chans abòne ap jwenn tout detay yo sak pa gen chans pou yo abòne tou Nou pèdi! Poun pa rate anyen mezanmi bat poun abòne ak chanèl la pa bliye Peterson renmen nou anpil poun ka vin swiv sa kap pase nan feyton an tchaww. Mezanmi se la m kite nou pa bliye abòne kòmante epi tou pataje Jut sa sou gòl. Bon, si polisye a men nou. Zanmi m yo, patizan m yo, mwen salye nou tout, frè m, sè m yo. Nou konnen, depi nou tande vwa sa, nou deja konnen ki sa l ye deja. Se Kenson ki tounen avèk yon ti videyo pou nou la wi. M ap envite nou tout, tanpri silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl sa pou mwen. Chanèl sa, depi w abòne ansanm avè l, se la w pral jwenn tout plezi yo. Ki plezi l ye? Mwen gen yon fi, fanm sa si tèlman wo, ou wè mwen menm kòman m kout, lè pou m bo fanm sa, se konsa wi e wose pou m ap wose pou m ka bo fanm sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la wi. Pataje videyo a, bay yon like epi fè kòmantè anba videyo a ok. Si nou pa fè sa nou pèdi e bèl bagay m vin ansanm avèk pou nou, m pa vin ansanm avèk bagay e grapyay. M vin avèk bèl bagay pou nou ok zanmi m yo e la m kite nou. Alè. Sibi danje!